Amen. Que Dieu bénisse son église. Amen. Que Dieu bénisse son église. Amen. Ah, di moun kote w la, w se on moun beni. Ah, di sa fò, di w se on moun beni. Alelouya, di w beni. Alelouya. Ah, di l sa ankò, di w beni. Alelouya. Oh, repete sa, pwofetize l, di w beni. Ah, repete sa, di w beni. Alelouya. Ah, ouvè bouch ou mèt pale, di w beni. Alelouya. Kot jenerasyon pwofèt yo k ap di w beni. Alelouya, amen. Aprann beni moun nan, beni l san sès, di w beni. Amen. A di sante w beni. Ou mèt di l sa. Amen. Eritaj ou beni. Twòp moun ap modi moun, beni moun nan. Alelouya. Di w beni. M ouvè bouch mwen sou ou, ou beni. Ah. Oh, ou refize fè sa. Amen. Ou mèt beni moun kote w la, di w beni. Di sante w beni. Ministè w beni. Alelouya. Senmak beni. Pale, pale sou peyi a. A ministè w beni. Sekwe men l di w beni. A ou beni san sès. Eritaj ou beni. Pitit ou beni. Kiyès k ap pwofetize avè m la? M santi pou m pale. Alelouya. Ministè m beni. Oh, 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 moun k ap, kot pwofèt yo k ap pale? Amen. Amen ankò. Madanm, ouvè bouch ou pale. Ouvre ta bouche, parle. Di w beni, ou mèt pale. Ouvre ta bouche, parle, mesye. A di w beni, ou beni. Sante m beni. Eritaj mwen beni. Senti m beni. Tout sa m manyen m beni. Kanta mwen m beni. Alelouya. Ministè m beni. Evanjelis Bazi beni. Senmak beni. Nou pwofetize. Vil la beni. Ah, ah, ah. Non dimansyon wo. Ban m di w, twòp moun ap modi moun. Le plan originel de Dieu, se pou beni lòm. Alo? Ou ka fè yon chwa ou echwe. Men mwen m p ap echwe. Nou fè m ansenye nou oubyen? Mwen kontan. Lavi w dwe chanje. Ah, èske w kwè? Di m vin la pou chanjman. Ou pa gen dwa tande levanjil pou pa transfòme. Kounye a, fò w rekonèt idantite w, se pitit Bondye. Sispann priye kòm esklav, priye kòm fis. Konfese sa, di je suis le fils de Dieu. Amen. Oh oh. E pa legliz la m ap pale la. Repete sa, di je suis le fils de Dieu. Amen. Èske w kwè w se pitit Bondye? M ap ansenye w. Ann vini avè m nan 1 Jan chapitre 4. E pa sa m te vin fè la non. Mwen vini nan yon gran randevou. Mwen vin la nan yon gran randevou ekstraòdinè. E pral gon lòt pòte sou peyi a. E paske nou divize twòp. Mèsi je nèf ka met ansanm, yo transfòme an je kisa? Viv ansanm. Jiskaske yo ka kraze yon prizon. Enben prizon dyab la mete w la, si n met ansanm nou ka kraze l tou. Ah, nou ka kraze, ah, ou pa di m anyen. E m ap di w, ou wè, moun k ap kraze prizon yo, yo se prizonye tou. Men nou menm ki vrè moun ki lib, nou ka kraze tout prizon espirityèl. E m mande Bondye pandan m ap pale a, tout ti kay Satan konstwi sou destine w yo kraze jodi a. Amèn! E jodi a m santi kè m di m di w, tout maladi sou ou, yo pran koudeta. Ou pa di m anyen. Koudeta, sa vle di w ap ranvèse tout sa dyab met sou destine w. Kanta ou menm, alelouya, ou pral enpoze w. E pa poze kesyon, mete limyè sou destine w. E pa kesyon m poze. Bondye pa vin poze nan kreyasyon pou l di, tenèb kòman w fè vin la? Tenèb, tanpri, tenèb, èske w ta ban m pase? Li di, que la lumière soit. Dieu dit que la lumière kisa? Enben, tel il est, tel nous sommes. Sa Jezi ye, se sa m ye. M ap enpoze lavi sou vi m. Kanta mwen, pèsòn pa ka touye m. Ah, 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 ouvre ta bouche. Parle maintenant. M se pwofèt tèt mwen. Lè pou yo rekonèt ou pwofèt, e pa tout bagay w ap gade. Gen bagay se pale w pale. Ou fè l sòti. Sa k anndan w lan, lyon k ap dòmi anndan w lan, jodi a l dwe gwonde. Gen moun la se lyon yo ye, men se yon lyon k ap gwonde. Est-ce que vous me comprenez? Di amèn 3 fwa. Leve men w balanse. Kote lyon yo? Kote lyon yo? Amèn. Balanse l. Amen. M santi kè m di m non moun. Jodi a lavi w dwe chanje radikalman. Paske la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de quoi? La parole de Dieu. Lavi m dwe transfòme radikalman. Ann gade avè m. Nan 1 Jan chapitre 4, 1 Jan 4 vèsè 17. M pral pale wo wi. Èske m mèt pale nan standa? Bon, menm si w pa konprann, pase moute nan verite avè m. Souvan, men jan legliz ye. Tankou yè, mwen te nan, m te fè yon pase kot pastè Denel la. M t ap pale moun yo. E sèjousi, depi yon moun vle echwe, pa vin kote m. Si Kris pa te echwe, m pa ka echwe. Lòt jou, m t ap fè yon ansèyman, pastè di, a Bondye di, sèk m ap li Bib. Ògèy p ap di sa non. Non, ògèy p ap di sa. E se pou Bondye beni w. E tout moun ki swaf pou konnen, Kris prè pou konnen. E pa priyè ki fè moun an kaptivite. E pa lafwa. Bib la pa di se mank de fwa. Dabò, li di mank de lakonesans. Lejou w pa konnen, w ap kaptif. Men lejou w konnen, pa gen dyab ki ka bare w. Se sa k fè, premye bagay ki fè kretyen grandi, se pawòl Bondye. Anfen, m pral di yon bagay la, padon wi, sa m pral di a, m tou mande n padon. Depi yon legliz pa nan ansèyman, vagabon ase. Depi yon legliz rayi labib, ou mèt pè kote sa. Aprè yo fin ame tèrès, y ap ougan. Ou pa di m anyen. A ou se moun beni paske, alelouya, yo moutre w laverite. Tout kote pawòl Bondye pa ekspoze, gon sosyete sekrèt. E sosyete sekrèt sa, li la pou l manje destine w. Paske la religion se la femme du diable, la religion kriyèl, li pi tèrib ke satan. Avèk pwoblèm relijye, depi wè moun nan relijye li ye, sa yo ba li l pran. La religion pa transfòme moun, men pawòl Bondye chanje moun. Jodi a w dwe chanje. Kiyès ki konnen li pral chanje la jodi a? Alelouya. Avè m non, li avè m frè Jules. Ceci notre amour est rendu parfait. 1 Jan 4 vèsè 17. Li mwen. M ta renmen li segond an paske m plis abitye avè l. Kot bib nou? Chak moun balanse pawòl yo. Kot bib ou? Ou ban m kreyòl la. 1 Jan 4, 17. Nou konnen nou renmen Bondye toutbon lè kè nou pa kase pou jou jijman an, paske n ap viv nan lemonn tankou Kris la t ap viv. Kòman? N ap viv nan lemonn tankou Kris la t ap viv. Kòman? N ap viv nan lemonn tankou Kris la t ap viv. Kòman Kris t ap viv? Alò mentnan, m ap poze yon kesyon, Savez-vous qui vous êtes? Alo? Savez-vous qui vous êtes? Lè jou w pa rekonèt idantite w, w ap viv kòm esklav. Gen de bagay ki rive Adan. E bat pou sa pa rive w, malgre w gen tout laverite. Premye bagay ki rive Adan se lenkonsyans de lèpozisyon. Depi w pa konsyan pozisyon w ye a, y ap detwone w. Paske le mond antye sou la pwisans di malen. Èske n avè m? Lè yon moun pa konn sa l ye, e menm yon fis pwodig, le jou misye konn sa l ye, l sispann manje sa kochon manje. Èske vous êtes avec moi? Èske n avè m? Èske w pase minit avè m? M kontan wè w, sè Sylvie. Le jou w konn sa w ye, w ap sispann manje sa kochon ki sa? An dòt tèm, le jou w konn idantite w, w p ap viv kòm lòm òdinè. W ap viv kòm lòm ekstra, ki sa? An dòt tèm, m pa lòm pousyere, men m se lòm transfòme. Sa vle di, mwen pa lòm modi, mwen se lòm beni. Kounye a, lè w nan yon legliz oubyen nan yon kominote, moun yo pa konprann sa yo ye, l ap difisil pou transfòme. Egzanp, lè kat lepre, 1, yo fè remak yo se lepre. Dezyèmman, yo al a karantèn. Twazyèmman, yo wè solisyon an se yo pou k bay tèt yo. Yo di n p ap ret la. Yo mete an mouvman. An dòt tèm, yo konsyan de pozisyon yo, 1, pa bon. Dezyèmman, pèsòn moun pa frekante yo, paske lè yon peyi gen kriz, moun k abitye viktim ap plis viktim. M ap pale wo wi. Paske lè sa tout moun ap dè, e kòmsi Preval te di, Naje pou sòti. E si w pa naje, ou p ap sòti. Li obligatwa pou naje. Parapò lòske gen nofraj yon kote. Si w pre m nan, m ka pran w, men se mwen pou k mete m deyò. Woy.